Aktivite a, li pa anpil. Li pa anpil. Men jiskaprezan, jan nou la, polisye yo gen bon konpòteman. Gen de bon konpòteman, malgre gen kèk grenn, bon, polisye e sitwayen. Se pou tout ansanm fè youn, se lòd Desalin pase. Nou pa trayi san nou, se san Desalin, sispann Tout ansanm fè youn, tout ansanm fè youn, se lòd Desalin pase. Nou p ap janm trayi san nou, san nou, se san Desalin. Gwo baraj ki nan Channmas lan. Viv Ayiti, viv la demokrasi! Desalin pase, nou p ap janm trayi san nou, san nou, se san Desalin, li menm ki rasanble nou. Tout ansanm fè youn, tout ansanm fè youn. Nou p ap janm trayi san nou. Babekyou chèf pase nou pa janm wè sa. Respekte konstitisyon. Sa gen la zanmi, debare, debare kameramann yo, debare kameramann yo. Ki l ap pale cheri, l ap pale, li konnen fò l pale. Pou revolisyon. Respè pou konstitisyon ou revolisyon. E pou kwè la nou te moto. Non, nou menm, nou toujou di, mwen fèm. Yo wè nou devan palè nasyonal. Nou te di n ap rive la. Mesye yo mete yon barikad. Men n ap di, yo wè le Bombardier du Nord sot di l. Nou fè tout pakou la. Jodi a wè jan bagay la pase. Nou rive pòs Machan, lapolis tire sou militan, l pran bal nan tèt. Nou tout la, laprès sot konstate l. Sètadi, mon san kè yo rele Jovelèd la, li montre grif li. Nou menm, etanke dirijan politik, se kesyon peyi k ap regle la. Nan sans sa, nou di misye, se pou l respè konstitisyon an, atik 134 tirè 2 a, nou di l pou l respekte l. Nou pa vin mande l pou l ale paske l dwe ale, se yon enperatif. Nan sans sa, nou detèmine depi aswè a, nou di tout zòn, tout blòk, jere zòn ou, Kesyon pou ou, èske demen si nou fini pou jodi a? Non, nou pa gen pakou. Ki jan n ap leve pou demen? Mobilizasyon poko fèt. Se Latibonit. Kòmanse avè w. Jodi a, nou wè Jodi a, se rive Josema, Latibonit deklare dezòmè la konstitisyon li dwe aplikasyon strik. 7 fevriye. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, jodi a, nou rive kèlke mèt de palè nasyonal. Tounen nou tounen, n ap avanse pi fon toujou, jiskaske Jovenel Moïse ale. E nou vin lanse yon mesaj bay mesye boujwa yo, blan yo, pou yo tout di yo, nou reprann nan tèt peyi nou. Nou vin sèmante, tounen nou tounen, se kle a n ap vin frape nan men Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, pa rantre lakay nou. Mobilizasyon jiskaske Jovenel Moïse tonbe sou pouvwa. Nou pa rantre. Mobilizasyon manch long. Mobilizasyon kontinye jiska 7 fevriye. Mèsi. Sètadi ou pral tande sou radyo a, nou di. Talè, talè, talè. Jodi a nou ka konstate ke lajenès pran desten l an men. Nou pa vin mande Jovenel Moïse pou l ale, men nou mande l pou l respekte konstitisyon an. Ankò yon fwa pou nou di non avèk ensekirite, pou nou di non avèk kòripsyon, pou nou di non a vagabondaj k ap fèt nan peyi a, pou nou di non a kidnapin. E pou nou di, pou nou raple Jovenel Moïse tou, 7 fevriye k ap vini la a, e selon atik 134-2 a, manda l fini, manda konstitisyonèl li fini, e pou l mete kle a pou nou anba pòt la, e pou nou mande komite, kominote entènasyonèl la sispann sipòte Jovenel Moïse k ap fè kòripsyon ann Ayiti, k ap fè kidnapin ann Ayiti, k ap fè tout egzaksyon sou pèp la. Lè nou konsidere popilasyon an chak fwa l soti nan lari, e se gaz lakrimojèn ke yo ap ba li, se bastonad ke y ap ba li, e nou menm jodi a nou di non, nou pa kapab ankò, e se poutèt rezon sa, nou menm nou nan lari a, n ap lanse yon apèl, yon vibran apèl avèk tout ouvriye ki nan sektè soutretans lan, pou nou di yo, jodi a, lè a rive, demen si Dye vle genyen 2 jounen grèv, premye e 2 fevriye, se grèv nasyonal nan tout peyi a, grèv jeneral nan tout peyi a, respekte modòd grèv la. Kit ou te anndan Sonapi, respekte modòd grèv la. Kit ou te Karakòl, respekte modòd grèv la. Kit ou te Kodevi, respekte modòd grèv la. Si ou Kafou, respekte modòd grèv la. Taba, Kwadèboukè, nan tout izin yo, fè sakrifis la pandan 2 jou sa yo, ret lakay nou e bay grèv la jarèt tout kote n pase, jan nou kapab pou pèmèt ke nou fòse egzekitif la tande larezon pou n di manda yo fini, il fo ke yo ale, lèske gouvèneman sa a an plas la li ale, lè sa a n a jwenn bon salè, n a genyen pi bon kondisyon travay, n a genyen swen sante, paske jodi a ouvriye yo y ap mouri pa pil e pa pakèt andedan faktori yo, paske yo pa jwenn swen lasante, malgre ke yo gen yon makiyaj asirans OFATMA, e lè y ale nan OFATMA, nan diferan lopital ki afilye avèk OFATMA yo, yo pa ka jwenn swen. Pou antre soti out pou rive jodi a, nou gen plis pase 7 ouvriye ki mouri. Poukisa? Paske yo pa jwenn swen andedan OFATMA, andedan diferan lopital ki afilye OFATMA. E se pou rezon sa, nou vin di, 7 fevriye, p ap gen pakou, se mobilizasyon sou tout laliy. Si pa genyen Jovenel Moïse, midi rive, l pa met kle a anba pòt la pou l di l li kite sa, ebyen sa ki pase nan peyi a, nou pa reskonsab li, se mobilizasyon ki pral fèt, lè sa dechoukay la li pral kòmanse nan tout peyi a pou pèmèt ke Jovenel Moïse kite pouvwa a, paske jodi a nou pa ka aksepte pou n ap viv nan kondisyon enfwa imèn sa a antanke moun ki ap travay, ki pa ka reponn avèk bezwen nou. Nan faktori yo, nou travay, nou pa touche. Nou travay, nou pa ka jwenn swen sante. Nou travay, nou pa ka peye kay nou. E jodi a, gon ti gwoup moun, on ti klik ki piye richès peyi a. E nou mande tou, fòk richès peyi a li byen reparti, paske se sa ki koz gen mizèrere sa ki genyen nan tout peyi a. Fòk richès peyi a li reparti, paske Desalin se pou sa li t ap goumen. Li te di, e sila yo ki soti an Afrik la, kisa y ap jwenn kòm bagay nan repatisyon ki t ap fèt la. E se poutèt sa yo touye li. Jodi a, ideyal desalinyen an, li repran, l ap fè chemen li, e ke tout moun ki pa kontan ke ideyal Desalin nan l ap fè chemen li, mare pakèt nou, tounen kote nou ale, se yon bann Siryen, siwo-libanè ke nou ye, tounen nan peyi nou pou peyi a, pou nou kab, peyi a kapab libere, pou popilasyon an li menm ale rale yon souf. Mèsi. Amen. Yes, yes, yes. Jiskaske nou jwenn depa Jovenel Moïse e pou n jwenn liberasyon peyi Dayiti anba men boujwa sa yo. 7 fevriye, nou p ap negosye, non. 7 fevriye, nou p ap negosye, oh. Polis la li menm toujou nan manifestasyon an, jan nou di l lan, se manifestasyon ki desann pi wo Ki pran pozisyon yo, yo. Nou klè jodi a, 7 fevriye, pa gen wout pa bwa. Jovenel Moïse pati, sistèm nan kraze. Nou rete mete zòt klè avèk lapolis. Nou di jounen jodi a, n ap manifeste, pankat nan men nou, n ap manifeste, n ap revandike sa ki pa rete nou byen. Nou wè lapolis ap tire sou nou. Ebyen n ap di, lè jenès t ap manifeste 22 janvye a, kisa lapolis te fè? Jounen jodi a, nou di, batay la prale jiskobou. Antanke militan Pitit Desalin, nou di. Mache, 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 woy! Direksyon Mitan, woy! Oh oh! Sa k gen la? La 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 la! Men pèp la pa ka boule! Se pa cheri! Se pa cheri! Mache, mache, mache! Woy! Mache, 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 mache! Jèn yo bezwen travay. Mare papa kidnapè a! 7 fevriye bonè bonè. Mesye nou mare Jovenel mennen pou nou. Mesye nou mesye, mesye nou. Se la n ap moute tout sa nou genyen kòm kòmsi tant nou ap moute la, nou pral vin met kabann nou la, nou pral vin mete, nou pral vin kwit manje la, nou pral vin fè tout bagay. Men m konnen talè konsa la pral gen dimanch pran kanavalès. Non, ban m di w, se nan kanaval la nou ye la nou menm. Pèp la ap danse kanaval la la. Kanaval sa se yon kanaval k ap fèt kont kidnaping. Se yon kanaval k ap fèt pou atik 134-2 a respekte. Se yon kanaval k ap fèt pou ke tout kidnapè yo ki anndan palè a, kidnapè ki avèk inifòm sou yo, kidnapè ki se ki melanje avèk Jovenel ki konprann jodi a yo ka mete popilasyon an an dewout. Paske jodi a tout moun konnen objektif popilasyon an se ke 7 fevriye 2021 Jovenel pa gen dwa ret la nan peyi a ankò. 7 fevriye 2021 se tout sa w genyen ou kapab itilize pou fè Jovenel ale, li legal. Paske manda l fini. Sa vle di la, pou jodi a la nou pap kite Channmas la, n ap still rete la. Ban m di w, veye a kòmanse depi jodi a. Lè n di veye a, sa vle di mobilizasyon manch long. Channmas pap bese lèbra, Kafou Ayewopò pap bese lèbra, Kafou Pò e tout, tout katye popilè yo pap bese lèbra, pèp la pap bese lèbra. Nou kanpe la a, se nan kanaval nou ye. Sa w pral fè avèk machin represyon ki sou plas la? Sa e bagay ki gade l. Pèp la ap kanpe anfas li. N ap batay, n ap repliye men n p ap kouri pou moun. E la, nou gen ansanm avèk nou DJ Benel, kòdonatè Alyans Pèp, ou di nou non, nou kanpe Channmas la la, èske n ap toujou rete mobilize? Ebyen, pa bliye dimanch, nou menm onivo Alyans Pèp, nou te toujou di l, men avan pèmèt ke m salye pdg Rony Colin, pèmèt ke m salye w, pèmèt ke m salye tout ekip Zenith lan k ap fè yon gwo travay nan peyi a, paske nou toujou di l, Zenith toujou kanpe bò kote popilasyon an, menm jan diskou Zenith lan di depi se kote 2 a 3 moun reyini, y ap la, nou menm onivo Alyans Pèp se menm bagay la. Ebyen jodi a li klè, nou menm onivo Alyans Pèp, w ap gade lè nou rive Kafou Ayopò, ebyen nèg yo te chwazi pou yo pa t ba nou pase, epi yo te bare nou ni anwo, ni anba kote ke yo te pran popilasyon an nan yon sandwich. Ebyen jodi a, Jodi a la, nou menm, onivo Alyans Pèp, ebyen nou prezan toujou nan Channmas la, paske nou di veye patriyotik lan, li kòmanse de jodi an, paske rive jiska 7 fevriye 2021 ki pral vini la, e jodi a lapolis la moutre nou ke li pran kan l, paske lè nou di lè bandi yo ap manifeste, ou jwenn lapolis lan al sekirize yo, ebyen e pa pou 100 rezon, gen de moun ki te konn ap di. Polis lan, yo konn wè de moun avèk inifòm lapolis sou yo, plak lapolis k ap fè kidnaping lan lari a, ebyen li klè jodi an, lapolis moutre nou ke li nan kidnaping lan k ap fè. Lapolis la li pwouve nou klè ke li nan kidnaping anndan peyi a. Ebyen paske lè nou sòti nou menm, lapolis la chwazi yo tire sou nou. Lè nou sòti, yo fizye nou, yo arete nou e yo pa vle nou mobilize. E lè y al bay nèg twazyèm yo sekirite, yo akonpanye yo. Ebyen n ap di popilasyon an pou yo pran responsablite yo paske lapolis la se anndan katye popilè yo ke yo ye. Polisye yo se anndan katye popilè yo ke y ap viv. Se pa lòt kote ke y ap viv. Lè yon polisye ap viv anndan katye popilè, yo gen madanm, yo gen pitit k ap viv anndan katye popilè yo. Jodi a nou pa ka aksepte paske nèg la avèk yon zam nan men l, nèg la avèk yon gaz nan men l, li sòti, l ap teworize popilasyon an, epi nou menm pou nou kwaze de bra nou, pou n ap gade nèg yo k ap teworize nou. Jodi a, se lagè a lagè, kòm a lagè, paske jodi a, lapolis la pran kan l, l ap pwoteje dè kidnapè, lapolis la pran kan l, paske li menm li nan kidnaping tou, lapolis la pran kan l, paske li nan vyole moun, lapolis la pran kan l, paske li menm l ap fè masak sou popilasyon an. Ebyen n ap di avèk popilasyon an pou yo pran responsablite yo an men, paske polisye yo, pitit polisye yo, madanm polisye yo, fanmi polisye yo, e anndan katye popilè a yo ye, ansanm avèk yo, fòk popilasyon an pran responsablite l. Pa pale nan okenn lang. Men wa, men ki pale tout lang nan. Jan w isit nou se sali piblik li ye. Si w pa Men lòm Bawon nan, men VIP a, men lwa, men ki Bawon nan. Se sa Titid di. Men nou wè, m familye wè si ou di l pa nan kou de kasasyon, men nou wè opozisyon pliryèl la di. Non, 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 nou menm Fanmi Lavalas se òganizasyon ki pwòp nou ye. Nou menm Fanmi Lavalas se òganizasyon ki pwòp nou ye. Nou renmen peyi nou, nou renmen pèp nou. Nou di kou de kasasyon se yon kout pouri li ye. Nou di palman an se yon pouriti. Nou menm nou mande pou chavire chodyè a, pou nou antre nan sali piblik, pou nou antre nan prezidan sali piblik pou fè 3 zan la, epi pou fè eleksyon. Kontinye pale non. Nou mande, nou menm Fanmi Lavalas, nou mande yon prezidan sali piblik ki soti nan matris pèp la, ki pou konn pèp la, ki pou konn peyi nou. Paske nou di nou pa pral nan kou de kasasyon, nou pa prale nan palman, paske tout kote sa yo se pouriti yo ye. Nou mande nou menm nan Fanmi Lavalas, chavire chodyè a.